Bon ti tan la depi w gen yon moun nan vi w, sa k ap fèt menm, kijan Misty ye? Li pa pi mal non, l ap degaje li, l ap travay, m renmen l anpil, li renmen m anpil, n ap eseye kenbe bagay yo e n gen pwojè maryaj tou. So, m fè l pase anpil mizè, anpil mizè tou, so m mande l padon pou sa, and m konnen l padone m tou, so m renmen l anpil. Jiskaprezan gen anpil moun ki wè se yon odd couple, ki vle di ke ou menm Misty, gen anpil moun ki pa t janm wè sa te ka fèt. Ebyen, the beauty and the beast. La belle et la bête, se konsa l ye. So, anyways, then, but li menm li eseye aprann mwen devlope yon lòt bagay lakay mwen. Yon moun ka wè m vin gen akeri plis sajès kounye a, vin pi kalm. Se gras a li, anyways. But m renmen l anpil, m vle di l padon ankò, sa ki pa gen rapò a sa ye. Men byento l ap yon married girl, menm jan m ap yon married man. Bèl bagay, nou konnen w gen yon album k ap vini rapidman, an kèlke segonn, pale nou de album sa. Bon, se Salute Volume 3, l ap sòti 22 desanm. M tande Fantom di ke nou pral marye. Ki bò, ki kote? M te vle demanti sa paske m pa pral marye avèk Fantom. M gon yon nouvo coup de cœur. Relasyon te twòp pou mwen, donk m panse ke li te enpòtan pou mwen pou m te demanti sa. Donk se pa vre. M gon lòt nèg. Bye.